Antre nan tout fann bouda w. Ok, l antre nan tout fann bouda w. So, make sure w benyen. Dekwa ou ap mache santi bouden sou moun. Bonswa, bonswa tout moun, sa k pase, sa k ap fèt? Mwen tounen back avèk yon lòt ti nouvo videyo pou nou. Nou gentan konnen deja, se menm Sazavèz la ki tounen avèk yon lòt ti videyo pou nou, ok? Ok. Oh God. Ok, so guys, je suis désolée à mort. So yeah guys, so m ap vini guys, m ap vini, m ap vini. So m just vin la pou m montre nou ki faha m gen sou mwen jodi a. Faha se bagay ki pou peze mwen. Te gen anpil moun, oh, nou wè anpil bagay nan figi m, but pa okipe nou. Ok? So, oops, talè. Ok, so te gen anpil moun ki t ap mande m enfòmasyon de faha m gen sou mwen an kounye a. So, pandan m ap plede ekri, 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 tout moun, tout moun, tout moun, then m di ban m just vin fè yon videyo pou m montre nou ki kalite faha m gen sou mwen. Lè fini ki bò m achte li, tout bagay sa yo, ki moun ki te rekòmande l pou mwen, tout bagay sa yo. So, nou gentan konnen m te gen 2 faha deja, 2 nwa yo. M al la, m di, m al yon kote pou m ba yo fèmen pou mwen, yo di yo pa ka fèmen faha yo pou mwen. So, fò m te achte yon lòt faha. Lè fini, lè w ap achte faha, faha pa chè. M ap di pa chè, faha yo pa cheap, ok? Yo koute kòb. Anpi tou, ya. So, m te gen 2 la. Wè, m gen 3. Sa yo te ban m nan apre operasyon, lè fini m te achte 2 ankò met sou li. So, yeah, guys. So, faha yo chè anpil. So, m te just pa t bezwen achte faha, m te bezwen pou yo fèmen l pou mwen. But, tout kote m ale nan peyi sa, yo just di yo pa kapab. Yo pa kapab, yo pa kapab. E regilè rad yo, yo fèmen. So, m just di, ok, pa gen pwoblèm, so m vin achte yon lòt. Ok? So, faha sa m achte ki m gen sou mwen la, e Galencia, m te al, m mande Gèlou, Gèlou, li te voye tout sa, li te voye 2 faha ban mwen, li te di me sa li itilize, so, mwen just, te wè nan mwen, wi? Oh, yeah, so, mwen just te achte, mwen. Same person text you. Huh? The same person text you. Ok, so, m te vin achte sa li te rekòmande a pou m, youn nan sa li te rekòmande yo, m achte yo. So, sa m gen sou mwen an la, sa se yon large li ye, si m te konnen m te pran yon small, but, si m te konnen m te pran yon medium, but it's ok, paske senti m pi piti pase anba m. So, anba pi gwo, so anba, kounye a, m ap montre nou talè, wi, but ou konnen li fè yon ti ouvè anba, so m pa bezwen montre nou bò kot mwen la. But, anba, nan jarèt mwen li sere m anpil, anpil, anpil. But lè li rive la, la gen 3 bouton. So li gen 1, 2, 3. La m mete l nan, li nan dezyèm bouton an la kounye a. Mwen rive nan twazyèm bouton an, e sa fè m konnen li twò gwo. Ok, li twò gwo, m bezwen ki pou, li twò gwo. So, lè m gen chans deside bese sa, m di, ya. Deside m ka al yon kote pou m wè si yo te ka fèmen sa pou mwen, paske materyèl sa pa vrèman di jan lòt materyèl yo ye a. So, yeah, guys. So, sa, li gen 3 hooks ladan, li gen 1, 2, 3. So, w ap gentan konnen si l twò gwo pou ou, paske, of course, li p ap sere w byen jan l te sipoze sere w la. Ok, so m ap desann kamera pou nou ka wè. So sa se do l, m mete yon mayo sou do l. M just mete yon mayo, but do a, mwen vrèman, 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 vrèman renmen faha sa. Sa sèlman m pa renmen ladan, kote bouboun nan ye a. Ok, kote bouboun nan ye a. Si w pran youn ki pi gwo, si w pran yon faha ki piti, lè fini w mete l sou ou, e pa kamera sa k pral moute la, kalme w la. Yeah. Si w pran yon faha ki piti, lè fini, w ap moute sou ou, l ap bon pou ou, but l ap fè bay nan, bay bòbòt ou, l ap fè w mal. Paske l ap, bouboun ou vini deyò. E sa sèlman m pa renmen ladan. But, apre sa, m renmen tout bagay nan faha sa, ok? Li yo gen nwa, yo gen koulè sa, m renmen tout bagay. Ou ka mete sa anba rad ou, pa gen gwo, tou la, li pa fè doub doub sou ou. So, m renmen li anpil anpil. So, lè m bay fèmen li, m ap byen bay fèmen, dekwa ke m ka mete l anba rad mwen, dekwa ke pou bouda w ka byen leve, pou vant ou ka byen plati. So, m renmen faha sa anpil anpil, ok? So, m pral montre nou devan an. Pou nou ka wè. Ok. So, sa se jan l ye. Ok, so nou wè jan li fè senti m, tankou la, li ban m shape konsa, li ban m shape, m pa konn jan shape sa, but on curve. Ok, but m bezwen pou senti m plis antre toujou. Ok, li plis antre. Pou l konsa, pou l plis antre, dekwa ke pou l ka ban m bon sipò. Kounye a, lè m chita l konsa. Sa fè l konsa paske li konnen li twò gwo. Li pa twò twò gwo non, but li gwo. So, lè m chita m pa bezwen pou l fè konsa paske, oh, poukisa w ap fè konsa? Non. So, sa se do a. Do a, manch lan fè tankou yon manch soutyen. So, poutèt sa m renmen l anpil, mwen renmen l. So, lòt sa m genyen yo twò gwo. Ok? So, m ap fè yon ti desann li toujou, e pa twò. Mwen Ivy la, m pa bezwen desann li pou nou wè Ivy. But, yeah. Nou ka wè? Non, m pa kwè nou ka wè. Ok. So, fò m bouche devan m. Ok. So, men ni. Nou wè jan sa sere m. Sa sere anpil, anpil, anpil. Ok, sa sere anpil. Paske nou konnen gwo jarèt, jarèt sa pi gwo pase sa. Sa bon, wi. Sa bon, but sa li twò gwo. But tout, li bon. Mwen renmen li anpil, anpil, anpil. Nou wè jan dèyè a fèt. Ok, dèyè a li byen, li byen leve dèyè a, lè fini. Ya, li byen leve dèyè. Ok, li byen leve, leve dèyè, si w bezwen. But li antre nan tout fant bouda w. Ok, li antre nan tout fant bouda w. So, make sure w benyen. Lè w ap mache santi bouden sou moun. Ok, make sure lè w achte bagay sa ou benyen. Ou benyen, ou mete li, epi tou, boom. Ok, nou wè. So, lè w kanpe konsa, ou wè jan l plat. Ok, ou wè jan l plat. Lè fini ou vin devan an, konsa. Ok? So, mwen renmen li, mwen renmen tout bagay, mwen renmen, mwen renmen, mwen renmen anpil, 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 mwen renmen faha sa. But, jan m di nou an, devan sa gwo, ok? Anba, anba bon, but anlè a twò, twò gwo, ok? Nou ka wè l pa gwo, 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 but li twò, li gwo pou mwen. Si w wè l ka fè, si w wè l ka fè konsa, then li gwo, ok? So, m bezwen yon bagay ki pa tèlman, ki pa tèlman sere, sere, but pou l sere m. La, m ka pran souf, wè m ap pale nòmal, m pa renmen sa. M bezwen youn ki k ap toufe m, but li pa toufe m pou m mouri. Nou konprann? So yeah guys, so men ni. Ok. Mwen renmen ti faha byen renmen. Ok. Alright, ou ka mete sa anba rad, ou mete l anba pantalon, ou mete l anba jip, tout bagay sa yo. Mwen renmen ni, mwen renmen, mwen renmen. Ok. Ok. Ou ka souke bouda w ladan tou. Ok, ou fè tout bagay. Ok. Faha sa mwen renmen anpil. So m di Guerlou mèsi, mèsi. Ban m moute nou anlè. But nou wè l. Nou wè, nou wè sa li gen, sa e nan dezyèm nan. Ok, m ka lage bouda m. Ok, so sa li nan dezyèm nan. Kounye a nou wè twazyèm nan la. So sa, gen yon premye andan, dezyèm, twazyèm. So mwen nan twa, mwen nan dezyèm nan. Mwen mete l nan dezyèm nan paske m pral fè manje, m pral fè tout bagay sa yo. Ok? So, jan m di nou an, mwen rive nan twazyèm nan deja, and lè m rive nan twazyèm nan, li pa tèlman sere m jan pou l sere m nan. So, poutèt sa m di nou mwen bezwen yon lòt. Oubyen pa tankou yon lòt non, m just bezwen. Ivy move. E pa tankou yon lòt m bezwen non, m just bezwen pou m ba yo sere senti an sèlman, but anba a bon. Si yo moun, si yo ka just, si yo ka just sere, si yo ka just sere senti an pou mwen, m fin avèk, m ap bon paske anba, anba a byen bon, anba a byen sere. Mete sa nan bouch ou. Ok? So yeah guys, so tout moun ki t ap mande m, oh, bagay sa vin nwa ankò. Yeah, so, e sou Amazon m te achte bagay sa, m te achte sou Amazon, li te koute m 86, 86 oubyen 90 dola konsa li te koute m sou Amazon. So yeah, so m di Guerlou mèsi, mèsi, mèsi boubou. Mèsi ti kòkòt mwen, ti kòkòt cheri mwen. Ok? Ivy. E sa m pa renmen avè l la. Depi w ap vin fè videyo li kanpe bò kote w lè fini. Look. Ok guys, so yeah. So pou tout moun ki t ap mande m yo, men ni, m renmen ni anpil, m renmen, m renmen, m renmen, m renmen damoun, ok? M pi renmen ke dan de sa, de sa m te genyen yo. Yeah guys, m pi renmen pase de sa m te genyen la yo deja. Paske sa byen kenbe w, li byen, yeah, li byen kenbe w, li leve dèyè w. Lòt yo te leve dèyè m tou wi, but sa m santi li byen, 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 byen kenbe m, ok? So yeah. So, pou tout moun ki t ap mande m yo, men ni, men enfòmasyon, ok? M ap tounen byen swit pou nou, m ap tounen avèk bèl ti videyo pou nou guys. M just poko gen tan, m poko gen tan, ok? M poko gen tan, tan pa sou bò m kounya, ok? M pa gen tan. So yeah guys, so m ap just, m ap try pou m fè tout bagay anvan m al travay, paske kounya ou konnen m ap travay lakay mwen. M ap just pou m fè tout bagay anvan m al travay, so pou m pa pran reta. Ok? So, m ale! Ivy, w ap pran bèl so la, ok?